Hello, se Miss Jérôme Sévère ki vini ankò yon fwa pou vin fè twazyèm pati short vowel lan. Kounye a nou pral fè short I. Short I se è. Short I se è. Nou pral fè de twa mo ki fè avèk è word yo pou nou ka konnen kijan pou nou li mo yo pou nou ka vin konn li byen. Ok, se Miss Jérôme, nou prale kòmanse. Ok, nou pral kòmanse fè short I yo. Ok, an nou ale. Ok, sonje byen, n ap kòmanse fè son yo. N ap kòmanse, lè nou n ap fè son, n ap mete yo ansanm a yon pwen, fòk timoun nan ka di mo an san li pa nan bege pou l ap fè son. Ok, pratike son, epi apre yon tan, se mo pou li ba ou, whatever mo ekri an, epi se avèk vwayèl yo, li deja konnen, sipoze di w yo. Ok, nou pral kòmanse avèk short I. Ok. This is S. Ok, S. S se S. Ok. S se S. I se È. T se T. S, È, T. S, È, T. Kisa w tande? Sèt. An nou chante. S, è, t. S, è, t. Kisa w tande? Sèt. An nou fè yon lòt. B se B. I se È. G se G. B di B. E se I se E. È se I. I se È. G se G. B, È, G. B, È, G. Beg. An nou ale. B, È, G. B, È, G. Kisa nou tande? Beg. An nou ale fè yon lòt. N se N. I se È. T se T. N, È, T. N, È, T. Ki mo an? Net. What's the word? Net. Ok. M al fè yon lòt. H, È, G. Ok. P, È, G. P se P, È, G. Mete l ansanm, peg. P, È, G. P, È, G. Kisa nou tande? Peg. Alright? Kounye a la, m pral fè, m pral ekri yon lòt ankò. J, J. I se È. T se T. J, È, T. J, È, T. What do we hear? What word do we hear? What word do you hear? J, È, T. Ki mo w tande? J, È, T. Jet. An nou chante l. J, È, T. J, È, T. What do you hear? Jet. Kisa w tande? Jet. Ok, so, nou pral fè lòt bò, nou pral fè de twa ankò. An nou ale. M, È, G. M, È, G. M, È, G. Si nou mete l ansanm, sa nou jwenn? Meg. An nou chante. M, È, G. M, È, G. Meg. E pa mèg kòmsi lè w pa manje, non, se pa sa. Sa se yon lòt mèg. M, È, T. Here we go. M, È, T. An nou ale. Tablo m ap tonbe. An nou ale. M, È, T. Kisa nou jwenn? Met. An nou ale ankò. B say b. E say è. T say t. Here we go. B, È, T. B, È, T. An nou chante l. B, È, T. B, È, T. What do you hear? Bet. Here's another one. W say w. E say è. T say t. W, È, T. W, È, T. What's the word? Very good. Wet. Ki mo an? Wet. An nou fè dènye an. R, E, D. R, E, D. R, E, D. Kisa w tande? Trè byen. Red. R, E, D. R, E, D. Kisa w tande? Red. Ok. So, sa se mo yo. Let's do it. M, Èg. Meg. M, È, T. Mete l ansanm. Met. B, È, T. Mete l ansanm. Bet. W, È, T. Mete l ansanm. Wet. R, E, D. Mete l ansanm. Red. Kounye a nou pral wè lòt mo yo. Ok. P, E, G. Mete l ansanm. Peg. S, E, T. Put it together. Set. B, E, G. Mete l ansanm. Beg. N, E, T. Mete l ansanm. Net. J, E, T. Mete l ansanm. Jet. Trè byen. Sa se tout mo ki fè è. Sa se tout mo ki baze sou è. Kounya la, ankouraje pitit ou pratike mo sa yo. Epi kounya, li prèske bon. Si li pratike, avan w bat je w, l ap li. E pa bliye, lè timoun yo fè byen, achte ti sirèt ba yo, di men konpliman. Pa di yo sa w ta atann pou w ta aprann. A ba yo ti konpliman, ankouraje yo, fè yo anvi li, fè yo anvi al lekòl aprann. M pwomèt ou, si pitit ou kòmanse konn tout mo sa yo, ou p ap bezwen fòse l pou l pran yon liv pou l li, paske li deja gen baz lan deja. Ebyen, se Miss Jérôme Sévère ki vini avèk ti koze edikasyonèl pou nou avèk pitit nou. Ke Bondye beni nou. Pa bliye subscribe. Si ou subscribe, ou peze bouton wouj anba videyo an. Lè ou fini, whatever videyo m fè an, w ap jwenn ni toutan. Y ap vin jwenn ou, subscribe, fè m konnen ke videyo yo pa bon. Fè m konnen si yo pa bon tou, m a ranje yo, m a korije yo. Men se, m fè tout sa m kapab. M pa pwofesyonèl, m pa gen yon studio espesyal, se anndan lakay mwen m fè videyo yo. Ebyen, mezanmi, fè m konnen si m byen fè yo, fè m konnen si m mal fè yo tou. M ka pran kritik, m ka korije sa m ap fè an pou m ede nou avanse vè lavan plis. Se Miss Jérôme Sévère. À bientôt.